Bonswa tout moun, e m espere ke n anfòm. Li yon ti jan ta, jodi an se samdi premye septanm, e se pon nouvèl, nou konnen bagay yo deja kijan l ye. The Hangout Labor Day Weekend Edition is in full effect. Nou kòmanse depi yè, e jodi an nou fè yon bèl sesyon avèk Ti Wès de Harmonik e Ti Blan de Kreyòl la. Aprè sa nou te genyen Mesye Enposib yo. E m gentan voye yon ti enfòmasyon ale sou tout fowòm e sou rezo sosyo yo, mwen di nou ke set-up sa a se yon set-up ki fit for a king. Nou deja wè king nan la a, se yon plezi pou mwen genyen w avè m aswè a nan The Hangout Labor Day Edition. Welcome Arly Larivière. Bonswa Kikat, bonswa e tout moun ki branche yo, tout fanatik Ayiti Byografi, tout fanatik mizik. E bon, se yon lòt bagay k ap fèt, nou ka wè, se avan m al jwe, donk se yon bagay espesyal. E se yon plezi pou ke nou la pou nou fè yon ti pale. Mwen mèsi w anpil paske depi wikenn nan ap kòmanse, e se te rèv mwen pou m te gen w sou platfòm The Hangout. N ap travay sou sa kèk tan. Dènye fwa nou fè yon ti pale tou piti konsa, se lè ke Illusion te soti, ki se kolonn ke w te soti an. E kounye an, anpil bagay fèt aprè sa, mizik, albòm, videyo, kraze festival, anpil anpil bagay. E definitivman, nou pral fè yon ti pale tou piti. M konnen ke m p ap ka kenbe w twò lontan paske aswè a se nan Space li ye avèk Zenglen e Harmonik. So, n ap fè ti pale an. Jan m di w lan, mèsi le fèt ke w deside vini la a. Bèl wikenn nan New York City e Nu Look sot Ayiti. Anvan ke nou antre nan wikenn sa a, kijan toune an te ye pou ou? E yon toune a siksè. M ka di w ke nan djaz ki deplase moun yo, Nu Look parmi les meilleurs, pou m pa di pi bon. Paske nou, chak prestasyon de Nu Look, se te kanmenm la folie, sitou nan les villes de province. Byen ke jou ki te anivèsè m le 22, nou pral gon gwo fèt, gwo fèt ki pral fini mal. Donk nou konn listwa, nou pa pral fè anpil pale anpil sou sa. Epi avèk de lòt ti bagay negatif ke n ka soulinye, notaman gaz nan Mirebalais, tout sa, men apre sa, se te yon bèl toune, se yon toune a siksè. Toune a siksè. E bon, se pa yon sekrè e Ayiti ap pase yon seri de moman ki difisil e nou wè kijan bagay te ye an jiyè. Men malgre sa, tout djaz deside ale an Ayiti e gen djaz ki pa twò byen pase, men jan w sot di an, toune a siksè pou Nu Look. Daprè ou menm, e kwake biznis lan ap chanje, pou ou menm Nu Look toujou rete one of the top bands nan endistri an. What is that? Kisa k fè sa? M panse ke se pwodiksyon. Nou pa janm sispann travay, nou toujou kenbe moun yo. Sètadi nou pa gen tan mò vrèman. Donk depi w pa gen tan mò, li nòmal pou ke moun yo abitye avèk sa ke w ap fè. E nou ka di ke nou santi nou blese nan sans sa a, paske depi jou nou ap met albòm deyò, chak ane nou gen omwen 2 mizik ki mache. Ou ka pran tout albòm Nu Look, epi w ap wè omwen gen 2 tit ki mache. Donk lè w konsa, gen yon stabilite ke w ap genyen, gen yon bagay, w ap konnen moman difisil ki nòmal, w ap swiv tout varyasyon ke biznis lan genyen, men w ap rete sa ke w ye. Ou panse ke 2 mizik, gen djaz ki sòti anpil mizik ki pa ka fè sa 2 mizik fè pandan tout tan sa yo. E Why Now lage, Cauchemar lage, e kilè nou ka panse jwenn yon albòm de Nu Look? Non, albòm lan fini. Deja nou te gen albòm lan, se te pou le 22 out, jou ki te fèt mwen an. Men lè n vin gade sa peyi a te genyen le 6 jiyè dènye, nou te panse retade dat sòti albòm nan. Paske ou pa ka met yon albòm deyò pandan ke peyi an pa gon stabilite, peyi an e gen de pwoblèm ki, si w ta vle, pran tèt moun yo, moun yo pa sou mizik, moun yo tout bagay se politik. Donk, lè w rive nan sitiyasyon sa, e kòmsi ou oblije repanse dat sòti. Se sa ki te rive nou ki fè ke nou chanje dat la. Men èske nou pa fini? Wi, nou fini. Èske sa va mande pou nou pase de ti kreyon sousi sou rès mizik yo nan jou k ap vini la? Petèt, men sòti de albòm sa a, se pa twò lwen. Pa egzanp, m ka di w, oktòb, m panse, si tout bagay anfòm. Pa rapò avèk sa w sot di ke 2 mizik e se menm lè ou fè bèl albòm, men omwen chak ane gen 2 mizik. Pa chak ane, chak albòm. Chak albòm, eskize. E kijan ou wè konsèp ke Kreyòl la vin avè l e avèk dènye albòm yo an soti 6 mizik, èske se yon bagay ke Nu Look ap panse oubyen èske ou panse ke li pa fin twò mache? M panse ke l bon. M panse l trè trè bon paske avantaj li genyen, e li pèmèt ke si ou te mete 3 mizik deyò, 4 mizik deyò pandan yon peryòd de tan, ou gen dwa rekalkile, sitou si l pa, tankou jan moun yo di an, pa ateri, Epi nan 4 mwa ou refè menm bagay nou gen nan 6 mwa ou mete lòt mizik deyò. Tankou lè se yon albòm, fò w ret tann kous albòm lan. Fò w ret tann albòm lan fè 1 an, 2 zan epi ou ka di ou pral fè yon lòt. E kote negatif ki genyen, m ap mande èske moun yo, yo aksepte deja nan tèt yo, èske yo dakò ke yon sòti de 3 mizik pou yo li ase pou mete yon djaz ki, m ta di w, ki an feblès sou map lan. Paske moun yo, m panse yo plis ap ret tann yon albòm konplè de yon djaz, paske sa n abitye, pou yo gen omwen 3, 4 mizik a siksè, epi lòt yo ka, nou ka di yo tankou de mizik ki la pou de ranblè, menm lè yo pa bon, e pa ke yo pa bon non, men se de mizik ki la, tankou de nimewo. M ap mande èske moun yo gen nan tèt yo deja yon mizik, de mizik ase pou remete djaz la nan nivo ke l te ye, sitou si se yon djaz ki te konnen moman difisil. Sa se de bagay ki rete ankò a pwouve. Men m panse nan sitiyasyon djaz k ap mache, ki gen mizik ki toujou sou sa, ki toujou sur la balle, li ka ede. E pou n pale de, e pou n pran yon ti woulib ankò sou kreyòl la, e nou konnen ke Ayiti Byografi, nou fè pwomosyon pou tout djaz, e kijan ke nou fè pwomosyon, se sou Instagram, sou Facebook, sou Twitter, tout sa. E mwen menm, difikilte ke mwen jwenn avèk albòm kreyòl la, pa egzanp, nou konnen ke yo gen yon kontra ke yo siyen avèk yon konpayi, e ke se lè m ap fè show radyo, oubyen ke mwen vle fè, pa egzanp, pwomosyon pou yon bal ke kreyòl la pral jwe, depi m mete mizik kreyòl la ladann, otomatikman, Facebook mute li, si se yon live ke m ap fè, Facebook koupe l. E ou menm ki se yon atis ki m konnen ki pwoteje tout mizik li, èske m pa jwenn difikilte sa avèk mizik ou yo? Èske se chwa pèsonèl pa w oubyen èske w panse a fè sa tou nan fiti lan? Bon, sa konn rive nou, sa konn rive, paske gen lè, gen jan w deklare mizik lan, yo menm, m ta di w konpayi de distribisyon ke ou siyen avè l lan, e yo konn ap eseye pwoteje èv ou, tankou se wè Facebook ap itilize l san ke yo pa gen otorizasyon, oubyen SoundCloud, tankou yo toujou ap bloke moun. Pa egzanp, m sonje gen anpil zanmi ki te rele m e fache, joure lè sòti albòm Anti Lwen nan. E paske yo te gen moun yo te jis ba yo, yo te tcheke yo menm, sètadi nan moun ki t ap mete mizik, yo estime ki pa t gen dwa mete mizik sa yo sou entènèt. Li gen yon kote pozitif, yon kote negatif tou. Kote pozitif la, se ke nan aspè biznis, li pèmèt ke w ka rantre plis. Se sa, moun oblije stream mizik lan, li fè de bagay legal ki kap fè w rantre sou tout sa k ap fèt nan mizik lan. Men kote negatif lan, se ke mizik lan pa vrèman, moun pa vrèman tande l. Pa bliye ke se pa gen menm CD fizik la ankò e sou mache an, yo pa an menm kantite. Donk moun nan, anpil fwa yo vle ke yo kab jwenn fason pou yo tande, swa sou, kòman yo rele, nenpòt ki bagay ki gratis yo. E sitou gen anpil moun ki fè kado mizik pa Facebook, tout sa. Donk jan de bagay sa yo, yo gen kote pozitif e kote negatif. Donk èske yo bon, èske yo pa bon, l'avenir dira le reste. Men nou pa oblije jwenn tout bagay gratis. Defwa nou ka peye pou nou sipòte. E se yon wout ke kreyòl la te pran. E m panse ke si li mache, li gen dwa mache pou tout rès moun yo. Ou konprann? N ap swiv, antouka, e mwen menm, m panse ke ide pwoteje mizik lan li trè enpòtan. Mwen panse ke ide 6 mizik lan, e jan w di an, only time will tell si ke l ap mache. E semèn sa yo, Nu Look nan news anpil, anpil, anpil. Tout kalite pawòl ap pale e nou wè ke gen 2 gitaris ki te nan Nu Look ki t ale, ki tounen. E mwen menm, m kontan anpil. M konnen gen anpil fanatik Nu Look ki kontan. Pale nou de retou sa yo e kijan chwa sa yo te vini. Èske w te panse a pran lòt moun oubyen ou panse ke aprè eksperyans ke w fè avèk 2 gitaris sa yo ki se Rémy Michel avèk Laporte, e èske se konsa, kijan w te deside retounen avèk mesye sa yo nan Nu Look? Bon, e nou gen 2 gitaris nan djaz la ki se gitaris Nu Look yo ye, ou konprann? 2 moun ki konnen son Nu Look lan, 2 moun ki bon pase avèk sa ke nou reprezante e mizikalman. M panse ke Laporte se youn nan yo, e menm jan Patrick Pluviose se youn, e nou konnen ke Rémy Michel se youn nan dènye player ke nou te genyen ki te konprann, e ki te fit sa ke nou te panse mizikalman. E tankou jan n konnen, konn gen bon moman, konn gen move moman nan tout relasyon. E kòmsi te gen bagay, tankou nan dosye Laporte la, nou tout te konnen se pa yon bagay voulu. Misye te fè fas a de sitiyasyon difisil, kote ke fò misye te pran, misye te panse e fè de lòt bagay pou Laporte. Nou konnen. E, men bon, nou p ap rantre nan bagay sa yo, nou konn dosye lapòt la deja, men sa pa deranje amitye ke n genyen. E si vrè ke menm nan albòm nan, e lapòt te jwe nan albòm nan. Wi, wi, m sonje sa. M te wè foto tou sa. Men, se pa yon pwoblèm. Rémy Michel, se yon kesyon de prensip. Rémy se yon, se tankou se ti frè m, nou te toujou konekte, nou toujou pale nan tout okazyon. E fèt dè pè, li rele m pou l di tèks mwen, pou l di m bòn fèt. E jou anivèsè m an Ayiti, li tèks mwen, nou t ap pale, bay blag, tout sa. Sof ke lè n ap pale biznis, gen de bagay kanmenm, e n ap pale enstitisyon, gen bagay kanmenm ki dwe respekte. Men anyen de pèsonèl, mwen menm ak Rémy nou rete cool, se sa k fè ou ka wè li fasil pou nou rekonekte, pou nou fonksyone sur scène. Bon, e fanatik Nu Look yo ki renmen ide sa, se si ke n ap wè yo aswè a nan Club Space, jan m di nou an, se la ke Nu Look ap ye aswè a avèk Harmonik e Zenglen. E nou t ap pale ke Nu Look nan news anpil semèn sa yo, san ke nou pa rantre nan detay. E mwen menm, mwen ta renmen opinyon pa w pèsonèlman sou goumen ki genyen ant fanatik Nu Look e fanatik Klass. E mwen menm, mwen panse ke bagay sa se yon bagay ki kòmanse dejenere. E kote l prale an, li pa bon. E ou menm, mwen toujou di sa, e m konnen ke m pral pran anpil bif pou sa, m pare pou bif la, nou konnen m pa gen pwoblèm pou sa. Mwen toujou di, mwen menm pèsonèlman, m poko janm tande kote Arly ap di yon bagay negatif de Klass. Sa se mwen menm pèsonèlman. Sa vle di, yon moun gen dwa panse, yon moun gen dwa konnen pa rapò avèk istwa ki genyen an, yo chwazi entèprete l nan fason pa yo, men ann di ke n ta renmen, men nou ta deside mennen yon ka sa a nan tribinal, m panse ke Arly, yo t ap twouve ke ou menm ou inosan paske pa gen okenn kote ke yon moun ka di ke yo gon recording oubyen yo gon prèv men sa Arly di. E kijan w wè goumen sa? Paske pou mwen menm, until recently, goumen sa se t on goumen ki te antre fanatik yo. Ki opinyon w de sa? Donk w ap pale goumen fanatik yo oubyen kisa? Bon, goumen fanatik yo ki vin kounye a, vin on goumen, e nou ka di li pa on sekrè, nou te tande deklarasyon Pipo an, e li vin pa antre djaz yo. Ann pase sa. Ann pale de lòt bagay. Ou p ap opine sou sa. Ok, e kijan w wè goumen fanatik yo? Wi, bon, e fanatik rete fanatik, nou pa gen kontwòl sa ke fanatik santi, sa ke yo di. E menm toujou di tout moun ki pwòch Nou Look, m pa ankouraje, m pa konseye, kòmsi m pa dakò pou ke moun ap kritike èv. E byen ke menm se yon nèg ki grandi nan sa yo rele polemik. Papa m se Tropicana, m grandi, papa Tropicana nan polemik ak Septentrional. Bagay yo te toujou gon nivo ke yo fèt, fanatik Septen, fanatik Tropicana, youn te toujou respekte lòt. E ou ka wè moun ki Tropicana rete moun Tropicana, li toujou an ble blan nan tout sikonstans, e fanatik Septen rete jaune et vert. E se sa k te detèmine, e kòmsi kwayans, sa moun nan kwè ladan l, sa moun nan santi. E, men bon, e entènèt, e teknoloji a fè bagay lan fèt yon lòt jan kounye a la, paske lè w fanatik yon djaz, anpil moun kounye a yo chwazi denigre, yo chwazi pale sou fanatik. Men m pa dakò fanatik ap pale mal fanatik. E ankò, mwen se yon fanatik ta pran chans pale mal sou yon mizisyen, paske nou pase twòp tan nan estidyo ap travay di, nou sakrifye vi nou, tan nou, tout bagay pou n ofri fanatik yo bagay ki bon. Donk, m pa panse ke se yon bon bagay lè fanatik ap deranje. M pa pale pou Nu Look avèk yon djaz, m ap pale pou tout djaz ki an konpetisyon. Tu vois, donk, konpetisyon bon, lè l rete nan nivo ki gen yon, m ta ka di w, nivo kote ou santi ke sa nou reprezante kòm moun, li respekte. Li bon lè li rete nan yon nivo kote li montre ke nou se de moun ki te al lekòl, se de moun ki konprann sa lavi ye, e ki respekte tèt nou kòm èt imen, epi nan nivo ke nou konprann ke fò nou fè yo respekte nou, e pou HMI la ki gentan gen tout pwoblèm sa yo. Donk nou pa ankouraje pèsonn moun pou pale mal avèk yon fanatik ki kwè nan sa ke l renmen, nan sa ke li deside bay tan l, oubyen menm ankò mwen se yon moun ki ap pèdi nwit, k ap travay pou fanatik. Donk, ann rete fanatik, ann sipòte mizik, ann nou bat bravo pou sa ke n ap fè ki bon. Epi mezanmi, yonn respekte lòt. Nu Look, e album deja fini, ou p ap ba nou dat. E Nu Look pase bèl toune an Ayiti, Arly Larivière ap travay, nou konnen te genyen Pafen yo ki te soti. Èske gen nouvo pwojè ke nou ka, piblik fanatik yo ka atann de yo? Anpil pwojè, e n ap travay sou plizyè lòt bagay, de bagay ke nou rete, e gen bagay ki yon ti jan sekrè, men yonn nan gran dat oubyen gran randevou Nu Look, m ka di ke se le premye desanm, kote n ap o Zénith de Paris. Donk, premye desanm, make dat sa a, si w ap viv nan zòn, si w nan an Ewòp, Make dat la, si w Ozantiy, make dat la, si w ann Ayiti, Ayiti Biografi ap envite nou paske l ap la tou. Nou tande, m ap la. Ok, se pral yon, se pou fete, yo te di 20 ans de carrière, men bon, ti jan plis. Donk nou pral fete au Zénith de Paris. Se yon konsè, e m panse ke n ap eseye prezante moun yon bagay de kalite kanmenm. Premye desanm, Zénith, Nu Look, e se yon bagay moun yo ap tann kèk tan, li te sipoze fèt, m kwè an me, e kounye a se pou desanm, definitivman, m panse ke se yon dat e pèsonn pa dwe rate. Bon, mwen menm, demen, m pa ka tann. M p ap ba w manti, m pa ka tann pou festival lan, paske jan m te di li nan près konferans lan yè, e Nu Look definitivman monte nivo a nan zafè festival. Mwen menm, mwen gen de videyo e ke moun yo pa bouke vòlè sou entènèt lan, paske yo bèl. Ok, nou ka pale de intro Festival Entènasyonal Mizik Kreyòl ane pase, kote ke y ap pote w, e nou ka pale de Haitian Konpa Festival, e avèk limyè, dife dèyè w, tout sa, e demen, san ke w pa devwale. Nara, Nara, Wi, wi, manadjè Nara byen jere, nou mèt di sa. Demen, san ke w pa bay sekrè yo, èske moun yo ka atann ke Nu Look pral fè yon lòt bagay espesyal nan Haitian Labor Day Fest? Jiska prezan menm, se lè m monte sèn, se di yo di m sa k pral fèt. Wi. Alò, Nara? An tèm de pèfòmans, ou konnen n ap gen yon bagay ki fò, ki espesyal a nou menm, e mizisyen, e nou, n ap eseye selebre 50 an Tabou. Donk, se yon bagay m ka byen di ki fò pou nou menm. Li, Tabou, m ka di w, se yonn nan vwa ke nou genyen, e ki pale pou nou nan echèl entènasyonal. Donk, se yon plezi pou ke nou menm nou kab fete Tabou, tankou Venus Production di, e fò nou entèprete Tabou. Donk, yo di lajan, sa stimile moun, men m panse l pa t oblije gen yon dola ladan l pou n ap jwe sa Tabou reprezante a. Donk, nou menm, Nu Look, n ap antre nan sa tou, nou gen pou n jwe yon mizik Tabou, m p ap di kiyès li ye. Ok. Anpil moun kenbe pati sa sekrè, wi. Sa vle di gen anpil bagay ke nou dwe atann nou a demen pou festival la. Men l fasil paske Tabou se yon referans, Tabou tèlman gen mizik, ou ka chwazi nenpòt nan yo, epi w ap fè menm bagay la. Paske n ap chante yon vwa tankou Shoubou, se pa tout moun ki konprann sa, se pa tout moun ki ka fè l. N ap pale de mesye Roger M. Eugène. Donk, mesye sa, ou konnen se yon pale anpil li ye tou. Men se pral yon gwo bagay pou n ap onore mizisyen Tabou yo, de moun ki pase lontan nan vi yo, ki pase pratikman tout lavi yo ap travay pou sa ke nou reprezante, sa ke nou kwè. Nou tande la, demen, e Nu Look pral jwe yon mizik Tabou Combo, menm jan avèk tout lòt djaz yo, e Arly Larivière, e Haitian Labor Day Fest nan Eisenhower Park. E si w ta genyen yon dènye, pa yon dènye mo, yon mo pou ta di a fanatik k ap vin sipòte Nu Look demen, se kisa l ta ye? Vini bonè, paske nou pa konn si nou nan ki pozisyon Nou Look ap jwe bonè. Bon, sa pa enterese m. E m vle tout moun la bonè, paske fèt la, m panse ke se yon bèl festival. Ane sa, m reyèlman santi moun yo, m gade nan lari a, m santi moun yo sou sa. E m panse li enpòtan pou ke nou ta vin fete, sitou ke nou gen 50 an Tabou an ki pratikman ki a lonè nan demen, si Dye ve. Donk nou ta dwe vini bonè epi vini an foul, vin montre Tabou Combo vrèman ke nou apresye tout sa ke l fè pou nou e pandan 50 an sa. Epi sipòte Venus tou paske, yo, mete yon festival konsa sou pye, menm jan m toujou di l, menm jan ak Konpa Festival ki sot fete 20 an l, Festival Mizik Kreyòl ki pral sou sizyèm ane l. Venus, m pa konn konbyen tan, se pa yon bagay fasil li ye. Donk nou gen Zigizag ki fè Ayiti Festival ann Ayiti tou. Donk se sa yo ki nou menm. Lè nou tout ka reyini sou menm sèn nan, e li bon. Paske pa bliye mizik, mizik nan minit sa se yonn nan bagay ke nou genyen, ki nou ka di ke nou fyè de li. Apre sa, tout Ayisyen se politisyen. M pa fè politik. E an nou kenbe mizik la toujou, an nou kenbe. Yon dènye kesyon, e lendi ki se Labor Day Parade nan Eastern Parkway nan New York City, ou gen 6 djaz oubyen 6 atis, m pa ka di djaz ankò pou moun yo pa manje m boutouni avèk Roody Roodboy, men nou genyen 6 cha k ap soti. E se yon gwo bagay li ye pou Ayisyen. Si ke ou menm yo ta di w, bon, Arly, ou oblije sou youn nan cha sa yo definitivman, ki cha l t ap ye e poukisa? Merci beaucoup, c'était Arly Larivière avec Haïti Biographie. À la prochaine. Non, men se yon bèl bagay. Kisa w panse sa reprezante pou nou? 6 cha ayisyen, e sa fèmen l. Non, men sa nou di, n ap di tout moun yo pou yo konpòte yo, pou yo, sètadi pou ke yo sou pakou a montre yo sivilize, e montre sitou ke nou se premye pèp nwa ki te endepandan. nou konprann sa sa vle di. E paske, ou konnen, tout lòt moun yo vini, yo fete, yo respekte tout konsiy, yo respekte tout bagay yo, yo sòti alè, yo blablabla. Epi nou pa ta vle pou yo di ke se nou menm Ayisyen ki te bay pwoblèm demen. E demen lendi an. Donk, e ankò yon fwa montre ke nou se yon gran pèp, nou se yon gwo pèp, e m swete ke tout bagay pase byen, tout moun sòti, e menm si w ta gen bagay negatif nan tèt ou, panse pou al fè sou pa kwè an, m pa panse se le moman paske lemond ap gade nou. Lemond ap pral gade, lemond ap branche. Donk, nenpòt sa nou fè an, e yo pral pase l tout kote dans le monde. Donk, si gen batay, lemond ap wè ke nou te batay. Si gen joure, lemond ap wè ke nou te joure. Men si yo wè n ap patisipe avèk djaz yo, lemond ap wè ke nou se yon pèp ki konprann, yonn renmen lòt, kontrèman a sa yo panse. Mèsi. Merci beaucoup, e se te yon plezi, Arly, e espesyalman ke m konnen w pral prepare w pou ale nan Club Space. M ap envite tout moun ki nan New York City e tout moun ki gen posiblite desann nan Space e bèl pwogram ke Venus International Production ap fè e aswè an. Pa bliye ke festival lan se demen nan Eisenhower Park. Vini bonè jan ke Arly di nou an, paske pral gen bagay. 13 djaz ap pèfòme, gen 10 000 dola ki an je, men jan Arly sot di l lan, sa ki pi enpòtan, nou pral onore 50èm anivèsè Tabou Combo. So make sure ke nou la. Anvan ke n ale, n ap salye sponsor nou yo ki fè The Hangout Labor Day Edition posib. N ap salye Madan Gougous, Chloe's, Venus International Productions, Griot Fest, Malta Let e Dream Graphics. Merci beaucoup. Se te Kit Kat pou Haiti Biographie, The Hangout, Labor Day Edition.